M ta renmen yo fè m fè yon semèn prezidan peyi Dayiti, yon semèn sèlman. Non, semèn nan ap twò kout. Kandida pou ale. On 3 mwa. On tranzisyon yo ta lage nan men m. On tranzisyon yo ta lage nan men m. Pou w wè kote m ap fè nèg tounen lakay yo. Toutan Ayiti pa antre nan lojik depòtasyon an. Mwen, m reve on Ayiti. M reve on Ayiti kote moun ap kanpe nan liy pou vin achte viza pou yo vin Ayiti. M reve on Ayiti tou kote n ap fè malveyan tounen lakay yo. Malveyan ki te vin a malèt, a malèt fè blan, ki te kouche sou malèt, t ap fè zorye bòdmè a, sou pye kokoye t apiye, ki vin la, ki jwi tout privilèj sosyete an, ki gen 80 pousan richès sosyete epi k ap fè peyi a mal ankò, pou m ap depòte malveyan sa yo. E toutan pa gon prezidan k vin la pou depòte yon grenn nan malveyan sa yo. 8 malveyan k met ansanm la, ki mete m nan eta m ye la jodi. Se pawòl sa yo pa vle m pale a. E se li m ap pale jouk mwen mouri. E toutan pa gon nèg met kanson nan tay li, k ap fè kanpay, ki di, mesye malveyan nou ye, pa met kòb nan kanpay mwen. Pa mete kòb nan kanpay mwen. M pa benyen gwo bilbòd. M pa benyen gwo bilbòd, m pa benyen gwo bagay. Paske m konnen n ap fin met kòb nan kanpay mwen la. Jan nou pral egòje m, n ap anpeche m dirije. Paske se nou m pral fè pran men nou. Jounèlman, gen yon nèg ki vin prezidan peyi Dayiti, ki fè 8 malveyan sa yo, 8 fanmi sa yo, met pou yo pran men yo, pou fè yo envesti reyèlman nan peyi a. E pa sèlman vann zagribay, e pa sèlman vann pye kochon, e pa sèlman vann aransò, e pa sèlman vann salami. Mande yo pou fè lopital nan peyi a. Mande yo pou fè inivèsite nan peyi a. Si m pa ka ale, pitit Pierre Renel ale. Si pitit Pierre Renel pa ale, pitit Galvès ale. Omwen n a fòme dè Ayisyen pou Ayiti. Donk, devan yon sitiyasyon konplike konsa, 2 elikoptè w di nou genyen yo, jounèlman nou ranje yo, moun ki ranje l lan, l ap pèdi lavi l avèk tout ras fanmi l. Paske gen yon biznis nan afè elikoptè lan. Kote w te wè elikoptè yo? Gen 2 elikoptè prezidan Aristide te achte. Yo ankò nan ayewopò a. Yo kapab repare. E wi, al repare non. Gen avyon. E nèg elikoptè a? Gen avyon depi nan Premyè Gè mondyal ki ankò ap vole. Pa egzanp an Almay, ok, nou mande Leta ayisyen olye ke nou lwe elikoptè nan men Dominiken. Yo pa wè sa? Dayè, Non men elikoptè w ap pale la, se bagay ki t ap sèvi depi sou lame Dayiti. Yo ka ranje? Non, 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 non. Wi, men yo ta kapab al nan mize, men jodi a la, elikoptè ki genyen yo. Elikoptè ke Aristide achte, yo ankò la nan Lari, yo an pàn, yo kapab ranje. Wi, men sa fè prè de 20 an. Non, non, sou Aristide, wi. Sa pa anyen non. Yo ka ranje wi. M di w avyon nan Premyè Gè mondyal la ankò ap vole. Sa vle di ke yo ta ka repare. Poukisa? Paske kòm nou gen yon lame. Yo pral ranje. Se pa elikoptè n te vann Dominiken yo? Non, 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 non. Non, Sendomeng nou vann sèlman tout bagay. Se pa sèl elikoptè nou vann yo, nou vann tout bagay. Nou vann kè nou a Sendomeng. Se pa sa m di w kon menm. Wi, e pa sèlman elikoptè. Mwen menm sa m di w la, se ke si nou gen yon lame, lame pa ka dakò pou ke se yon etranje k ap pilote elikoptè prezidan. Paske enfòmasyon se yon bagay ki sansib ke li ye. Mwen menm, m kont sa depi kounye a la. M kont li. M kont pou m wè yon elikoptè dominiken ap vole, ap pilote non sèlman yon prezidan larepiblik la tou, men fonksyonè leta, sa pa fèt nan okenn peyi paske nou gen yon lame. Ou konn konbyen l koute chak èdtan? Chak èd dòlòj de vòl? Non, m pa konnen paske m pa konn sa. Ah! Enben, al chèche konn konbyen kanmarad la lwe, lwe l avèk otorite yo, epi w al wè si w al ranje pa w yo, moun ki, bon, keswa moun ki te vin nan yon boulon, k achte yon boulon ki bay, ki di boulon sa a bon, y ap detwi ak tout kòd fanmi. Evite. Evite, evite. Je le répète et je le dis.